Monchè Obè, m pap ba w manti baz. Jan w wè m ye a la, m gen pase 10 lane. Depi lè m Ayiti, m ap abiye jan w wè m ye a la. Pou yon sèl kesyon, Tonton Nwèl, Tonton Nwèl. Men m pap ba w manti zanmi pa m, m pa janm ka retwouve moun oubyen granmoun Tonton Nwèl sa a. Ban m di w Black, menm jan ou wè w abiye w ap tann Tonton Nwèl la, osi mwen menm tou baz, m pase Sendomeng, m ap tann Tonton Nwèl. Li pa pase Sendomeng tou? Li pa pase Sendomeng. M ap tann li Panama, m pa janm twouve li. E kounye a m pran yon sipsyon, yo di m l ap pase nan vil sa ki vil kote nou ye a, yo di m l ap pase nan vil sa la. Brezil wi? Brezil l ap pase. Enben m pa mal abiye wouj e blan monchè. E mwen menm, mwen egal m ye ou pa renmen abiye m ap tann li. Fò m di w, m aprann granmoun sa a se yon manti l ye tou papa. E pa sa mwen di sa, paske misye bay plizyè moun randevou ke li pa pase. M pap ba w manti, wè jodi a, nenpòt kote l ye nan Caxias do Sul la fò m jwenn li. Paske ou di m misye ap nan vil la. L ap nan vil la. E ou di m sa la ankò. Bon m di, bon gen 3 nèg ki rele m la. 3 nèg ki di m ka monchè Benson jodi a, e tonton Nwèl ap nan vil la menm. Ebyen sa w panse, sa w panse, sa w panse jodi a la nou nan lari? N ap pran lari talè monchè. Ebyen pa gen cho non. N ap selebre ant, kòman yo di l? Tonton Nwèl. Wouyy! Wè Obè, jodi a m pap ba w manti. M pa bezwen konn si misye manti, si l pa manti. Si l verite, si l tonnè kraze m m pap sèmante jodi a, nenpòt kote tonton Nwèl ye a fò m wè l. Black, men telefòn m ap vire mouda m nan avan. Ou gen apèl baz, ou gen apèl. Jan ye k ap ban m bri la. Sa gen kolòn? Abe nèg la n poze, m lakay la la avè Obè ou konn bagay yo. Enhen. Enben e sa m aprann wi menn, yo di miche nan vil la la, m gen kèk kesyon pou miche. Pa fè bagay Nwèl la. Jan enhen. Enben sa w panse m ap pase pran w? M pa t di w sa. M pa di miche, miche. Enben oke jèn, pa gen pwoblèm. Enben oke. Kounye a, sa fè 3 nèg. 3 nèg. Anben m pa vin pèdi tan non patnè, jodi a nenpòt jan l ye fò m wè tonton Nwèl. Misye nan zòn nan. M gen mesaj pou li patnè. Bon, banm di w non, èske se isi n ap fè oubyen isi? Paske ou pa wè misye nan zòn nan. Monchè, misye te isi a bèl moman lè m te pase l pou wè kounya misye genlè vye bò isi n ap koupe devan bò isi m konn ap. Anben pa gen pèdi tan non, n ap lage. Monchè, bon, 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 n ale monchè. Gade timoun mwen yo! Oh, mezanmi! Mezanmi timoun mwen, m te sonje nou wi, sa k ap fèt? Kòman nou ye nan peyi a, kòman n ap bouje? M pote anpil kado pou nou ane sa. Anpil kado. Anpil kado m pote pou nou. M pote ti bonbon pou nou bay timoun yo. M pote sa yo pou nou. Tout bagay sa yo m pote pou nou. Epi m ale, se kado m ap mache bay nou sonje la. Ok tonton Nèl, ok. M ale, m ale, m ale. Bon, bòn ane 2019. Mesi mama, Bondye fè nou fè sot deyò jodi a. Ou wè kado nou jwenn? Oh, ou wè sa m vin la ma. Mesi tonton Nèl, wè kado! Gade ti mesye m yo! Monchè! Tonton Nwèl! Tonton Nwèl! Gade, gade ti mesye m yo! Konsa fè bagay yo? Konsa nou fre! Mezanmi ti mesye m yo, kisa nou regle? Bon, Ton Nwèl, sa fè 10 an depi m Ayiti, m ap abiye, m ap fè netwayaj, ret tann ou. M pa janm jwenn ou. Kisa k pase menm? Ayiti? Wi. Ayiti pa pase nan peyi konsa. Sa k pase? Sa k pase? Tankou Ayiti pa Pa yon peyi menm jan tout peyi yo menm non. Se pou peyi l ye, nou touye twòp moun. Poukisa nou bezwen pase nan peyi nou an? Oh, enben se yon peyi nan menm jan peyi nan avèk tout peyi nan mond la. E pa abandone m abandone nou. W ap bon nou pran mò sa vle di ke w abandone nou vre. M ap chache w lontan la wi, m ap chache bon m pase 3 zèdtan m ap mache m ap chache w la wi. Nou konn tande y ap pale de lanfè. Ayiti se yon peyi lanfè l ye wi. Lanfè epi m pa boule Tonton Nwèl. Tout jounen y ap boule moun Ayiti wi. Ah Tonton Nwèl se pa konsa bagay yo fèt. Bon peyi nou ye tou fò pase, fò pase wè nou. Nou bezwen pou m al nan peyi nou pou nou ka met dife sou mwen. Kòman sa? Non nou pa met dife sou ou, nou pa met dife sou ou. Epi nou menm, epi nou menm, nou pa boule nou menm. Antouka m pa t vini pou tout bagay sa yo. Se kèk ti kado m te pote pou nou. M te pote ti kado pou nou. Ton Nwèl apre kado a fò pase nan peyi nou. Non, non, kanpe la, kanpe la Tonton Nwèl. Sa n ap fè a sa yo? ti kado m pote pou nou, m pote kado pou tout moun. E pa sa yo sèlman nou bezwen, bon, m pa fè w pa konprann, men kisa w gen pou peyi nou an menm, fò w pase vizite nou paske nou nesesite w. Kisa m te gen pou peyi nou an? Pale non, kisa w gen pou peyi a? Vye peyi fè nwa nou an, lè nou met kouran ladan l, n ap tounen. Men sa pou nou klere chemen. Sa pou nou fè sa, Ton Nwèl? Black, gad on tenten Black. Desepsyon wi mesye. Sa ta fè desepsyon monchè. An menm tan desepsyon men li bon peyi a nou pa gen limyè. Nou pa ka kite Ton Nwèl. Ey Ton Nwèl! Ou pa pale konsa monchè, vini, vini. Kisa m ap tounen vin fè? Kisa m ap tounen vin fè? Fò vini, fò vin pran ti plezi avè nou monchè Ton Nwèl. Fò vin pran ti plezi avè nou. Non, m ap vin pran plezi avè nou. Nou menm Ayisyen, nou mechan. Tout jounen n ap boule moun, n ap boule kawotchou, n ap boule. Non, men ou pa ka jije n konsa, nou pa ka jije n konsa. Bagay ap chanje, fò pran ti plezi avè nou, ba nou kado. Wi, fò pran ti plezi avè nou. Gen lòt moun ou bay kado epi. Èske nou pare pou nou pran plezi? Mezanmi men Nwèl wi, men Nwèl wi, men Nwèl wi. Mezanmi men Nwèl wi, men Nwèl wi, men Nwèl wi. Lajounen kou lannwit, wouj ki tounen ap de Nwèl wi. E menm lè m ta vle fon ti reveyon.